Shalom, shalom, Bondye beni w, kòman nou ye? Nou salye w trè fò, nou salye prezans Bondye nan lavi w, nou salye prezans Bondye nan lavi e nan lavi pa nou, nou salye prezans Bondye nan lavi fanmi w, e ou menm ki deja klike nan videyo sa, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, li pwoteje w. Ou kapab remake maten an, e nou gen yon souri sou lèv nou, nou genyen yon jwa nan kè nou. Ebyen, nan lè sa, nou pataje jwa sa avèk ou maten an, ou menm k ap kriye, ou menm ki gen yon dezolasyon, ou menm ki gen yon lapèn, nou pataje, ebyen, jwa sa avèk ou maten an, nou pataje pè sa avèk ou maten an. Menm jan Jezi Kris te pral di li, et je vous donne ma paix, je vous laisse la paix. Ebyen, ke lapè sa, ebyen, ke Bondye bay la, m repoze l nan lavi w maten an. Kèlkeswa nan lè ke w pral gade videyo sa, m repoze l nan lavi w. Ke Bondye beni w. E deja, e jan ke w te remake, e tit videyo sa, e kòman e kijan e pou w chante, e gen 3 gran bagay ke w bezwen konnen si ke w ta renmen chante ak si ke ou ta vle chante pou Bondye. Se vre, ou kapab wè gen anpil star evanjelik e y ap fè hit nan moman, e y ap fè, e y ap mennen nan langaj pa nou an, si n ta entèprete l konsa, y ap mennen, men se paske yo respekte, gen de nòm yo respekte, gen de nòm a swiv, yo respekte l, ki pèmèt ke yo rive nan nivo ke yo ye a. Pafwa gen de moun ki konn chante, se vre l gen yon bèl tenb vokal, men ki pa konnen sa ki rele w e de prensip, ki pa respekte prensip yo, e kòman pou w kapab chante. Se vre sèt, gen premye bagay anpil moun inyore, e se vre l kapab gen yon bèl vokal pafwa, men l pa renmen chante. Sa se premye bagay ou bezwen konnen. Ou bezwen genyen yon lanmou pou li menm. Yon lanmou pou li menm, se prèske menm jan ke lanmou Jezi Kris genyen e pou legliz la. E ou bezwen prèske gen yon lanmou konsa, menm jan ke yon lanmou ke ou genyen pou madanm ou, swadizan pou pitit ou, ou bezwen gen yon lanmou konsa pou li menm. Alò, pou ki rezon? Si ke ou ta renmen chante, ou pa gen yon lanmou pou li menm, ou p ap chante byen. Kèlkeswa nan nivo tenb vokal ou ta ye, kèlkeswa jan ou wè ke vwa w li rafine, ou p ap kapab chante pou Bondye, paske ou pa renmen li. Non, ou pa renmen l. Dezyèm bagay ou pral bezwen konnen, si ke ou ta renmen chante, e pou w kapab pete plafon, e jan sta yo aktyèlman la ap fè li nan moman an, ou bezwen respekte prensip sa a. Alò, ki prensip ke li ye? Ou bezwen respire dabò. Sa gen anpil moun ki souvan fè erè sa lòske y ap chante, yo pa respekte e nòm sa ki se respirasyon. Avan ke w chante, se vre, ou kapab pran yon kantik e ou pran mikwo a, se vre, ou pran yon kantik, ou kòmanse leve l, ou wè ou kòmanse chante, apre sa ou vin toufe. Si w pa respire, l ap pèmèt ke w toufe. Pafwa, li konn rann nou anwe tou pafwa. Alò ban m ede w a konprann e a sijere, ebyen, faz sa a. Ban m pran yon grenn kantik avè w, m ap pran l nan kòmansman pou montre w kòman ke w kapab respire e nan kantik yo. E lòske w leve yon kantik, avan w leve kantik lan, men kòman ou dwe respire e pandan ke w ap chante l, w ap jete lè lan. E imedyatman ou pran poz, ou respire ankò e pandan ke w ap chante l, w ap jete lè lan. Ann pran egzanp. Jezi mwen te pwomèt ou. Ou kapab remake sa. Mwen pran lè lan, epi mwen rejete li pa rapò kèk ti pawòl ke m ap di, nan sa ke m ap di yo, m jete l ti kal pa ti kal, jiskaske m fin jete l, epi pou m ramase l ankò, e nan moman de poz, ebyen kantik lan li genyen an. Si ke ou pa konn sa byen, ou pa ka sijere sa, ou p ap kapab chante. Se vre w ap renmen chante, se vre ou kapab gen lanmou pou li kounye a, men si ou pa respekte faz sa de respirasyon an, ou p ap kapab chante. Guys, ou p ap kapab chante. Se konnen kòman ou rale lè lan. Wè, m rale lè aktyèlman la. Jezi, Jezi mwen te pwomèt. La m jete l. Pwomèt ou. Pandan m jete l, m tou rale l. Otomatik. Ok? Pandan mwen jete lè lan, e m tou rale l otomatik. Pou m swiv ou. lafen. Wè? La, mwen jete l, mwen rale l an menm tan. Alò, se bagay ou bezwen konnen, bagay sa yo, si ke ou ta renmen chante pou Bondye. E si ke ou ta renmen e pete plafon jan sta yo souvan ap fè li, sa yo, si w pa respekte prensip sa yo, ou p ap kapab chante e pou w pete plafon nan jan yo souvan di l lan, oubyen pou w fè hit, ou p ap kapab fè li. Twazyèm bagay ou bezwen konnen lòske w ap chante oubyen avan w chante, sa trè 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 enpòtan. Gen anpil moun legliz, w ap wè anpil dirijan k ap dirije nan kantik yo, k ap mennen swadizan yon adorasyon, pafwa gen anpil ladan yo ki detounen. Kisa ke li ye? Gam nan, wotè chante a. Si ke ou pa respekte wotè chante a, ou p ap kapab chante pou Mwen di pou edifikasyon lòt moun ki anfas ou a, pou yo kapab edifye, pou yo kapab kontan de sa ke w ap bay la. Il suffit ke ou fè li byen. Hein? Menm jan yo souvan di lòske w ale nan lekòl mizik, yo di w, e mizik la kisa ke li ye? Se yon son ki agreyab a lorèy. Men si ke nòmalman pandan ke w ap chante, Sa ke w ap di yo, mo yo, gam nan, otè a, yo pa tonbe a plon, yo pa tonbe a baz, la ou p ap kapab chante. Ann pran le ka, yon pyano a kapab yon bò, ki ou menm ou yon bò. La ou p ap kapab chante byen, si ke ou pa respekte gam nan. Ok depi ou pa respekte wotè a, gam nan, ou pap kapab chante byen. Se vre, pafwa kibòd la konn kòmanse avan, ou konn di e maestro a, ah m pral chante tèl kantik la. Ok, li kapab kòmanse l pou ou menm sou kibòd la. Men il suffit ke ou respekte wotè a. Pafwa l kapab ap jwe l sou do majè, pafwa oubyen l kapab kòmanse l sou do minè. Pafwa l kapab kòmanse l sou fa, pafwa l kapab kòmanse l sou re. Men il suffit ke ou konnen e sou ki gam ke li ye pou w kapab balanse l pou pa pouvwa w pa detone mes amours. Ok pou vwa w pa detone. Si ke w ta renmen ebyen chante pou w edifye nanm ou e pou w beni non Bondye e pou lòt moun k ap tande w yo pou yo kapab edifye tou, ou bezwen respekte 3 bagay sa yo. Si ke w pa respekte l, m garanti w ou p ap kapab chante. E se vre, w ap renmen chante. Ou ka gen premye bagay sa ke m sot di w, ki se premye pwen an. Se vre, ou ka renmen chante. Men, etan done ke w pa respekte wotè gam nan, ou p ap kapab chante. W ap wè nòmalman ou kòmanse, epi nòmalman ou bay vag nan wout. M ankouraje w, e ou menm e ki ta renmen chante, e kontinye chante pou Bondye, e m ankouraje w, e abòne avèk paj sa a, e ki se Gaston Schneider, e abòne avèk paj la, e mete l e sou tout pou w kapab jwenn tout videyo ke n pral lage e ke kèlke enfòmasyon ke n ap bay e sou chante, kòman w chante e lòt sa ke n gen pou nou fè yo tou. E pa bliye like videyo sa e si w renmen li e kite yon ti pous l ap enpòtan anpil. Pa bliye abòne e pataje e videyo a e pa bliye kòmante di kisa w panse, kisa w wè, ki pwoblèm ke w genyen e lakay ou pandan ke w ap chante men sa w souvan genyen, mwen menm m ap kontan ebyen reponn nan kòmantè a. Bondye beni w, a la pwochèn.